Bonjou, bonswa tout moun, Teknoloji an Kreyòl rantre lakay ou ak yon lòt videyo. Nou espere w te pase yon bòn semèn e n kontan jwenn ou pou premye videyo nou pou mwa mas la, kote ke nou pral pale de mikwo sa a ki se Shure SM7B. Ou konnen n toujou pran yon ti poz, n ap tounen aprè poz la. Ret branche. Mèsi paske w rete branche. Nou se Teknoloji an Kreyòl. Nou lage videyo chak samdi a 9h30 nan maten. Si w poko swiv nou, ale sou Facebook, Instagram, Twitter. Swiv nou la. Epi ale sou YouTube, pataje, abone epi peze bouton notifikasyon an chak lè nou lage yon videyo pou kapab gentan konn sa. Tout mwa sa a, n ap pale de aparèy elektwonik, aparèy ke mwen pèsonèlman mwen itilize. Mwen te fè yon videyo sou Yolo Box, mwen te fè yon videyo sou Mens Photo Autopol. Jodi a, m pral pale de Shure SM7B a ke m itilize e ak kisa tou mwen itilize l, paske m konnen anpil moun itilize l de nos jours pou yo fè podcast. Donk, ou kapab aprann youn oubyen de bagay nan videyo jodi a. San ke n pa pran anpil tan, ann gade lè w achte l, a kisa li menm li vini. Lè w ouvri bwat la, premye bagay w ap jwenn, w ap jwenn bwochi yo. Apre sa, lè w fin retire yo nan bwat la, w ap jwenn mikwo a. Mikwo a li menm ki vini nan plastik, e byen, yo byen prezante l, yo byen kouvri l ansanm avèk fom, yo byen pwoteje e machandiz chè a pou ou. Dezyèm bagay w ap jwenn ankò, w ap jwenn nan bwat la ke yo voye yon lòt kouvèti pou mete nan mikwo a. Ou kapab retire tèt sa a epi w mete gwo eponj lan sou li de preferans. Mwen m pito itilize sa a paske li, m santi li pi konfòtab, oubyen si m ap fè jan de videyo sa yo, m panse ke li on ti jan pèmèt mwen e son an soti pi byen ke pi gwo a. Sa pa vle di pou otan l pa bon non. Youn nan bagay ki enteresan, jan w ap gade nan manch lan, voye la de, sa ki tou entegre ladann nan ki se pou gwo gwo mikwo yo, ou jis vise l, men yo tou mete on ti vis an nò ladann pou kapab fouye ladann pou konvèti l, lè w vle mete l sou on stand ki gen ti tèt piti sa yo, jan w ap gade kounye a la sou Mens Photo pa m nan. Sou kote a, w ap jwenn li gen yon bann ti vis ladann, fò w asire w ke ti vis sa yo byen chita, si w ta retire yo, w ap ka gade nan imaj sa kounye a kòman ou ka remete yo back. Se ti vis sa a ki pèmèt li byen byen vise pou ou. Apre sa, nan manch lan ankò, w ap jwenn kab XLR la. Ya, se tout sa pou nou te wè nan kò a reyèlman. Pa vrèman gen anyen de espesyal ankò non. Premye bagay n ap wè jodi a, n ap wè switch frekans yo. Lè w vle chanje frekans lan, li gen yon switch pa dèyè l la. Sou bò goch mwen la, premye switch w ap jwenn, w ap jwenn the bass roll off. E dezyèm switch w ap jwenn, presence boost, sa fè boost pou prezans ou. Se sa m panse. Nou pral eseye toulè de. M p ap di w kiyès pou chwazi. Ou menm pèsonèlman, ou kapab ale ou chwazi sa ki bon pou ou, nan ki anviwònman ke w ye, e ou chwazi l. Men kounye a la, nou pral jwe ansanm avè yo. Ou pa bezwen pè, yo p ap kase, ok? Ou pa bezwen enkyete w. W ap bezwen yon tounavis ki plat. Mwen m pa gen youn la, m pral itilize yon plim, m pa panse ke l ap yon pwoblèm. Son w ap tande kounye a la, se lè toulè de frekans sa yo flat. Pèsonèlman, m pi renmen l flat malgre m pa pral itilize equalizer. Pa m yo la, w ap wè liy yo tou dwat ladann, donk mwen kite l konsa. M pral chanje premye a ki se bass roll off la, ou menm w ap ka tande son an, w ap ka di sa w panse si se li w renmen. Kounye a, son w ap tande a la, se lè bass roll off la li menm li aktive. M pa konn si w ap ka wè diferans lan, men sa se lè li aktive. Nou pral aktive presence boost la epi dezaktive bass roll off la. Son w ap tande kounye a la, se lè bass roll off la dezaktive epi presence boost la li menm li aktive. Epi nou pral fè l, nou pral aktive toulè de kounye a la pou kapab tande kòman yo sonnen. Son w ap tande kounye a la, se lè toulè de aktive. E lè toulè de aktive, w ap wè li genyen, li ba w yon montay, toulè de gen yon montay ladan yo. Toulè de aktive, se son sa a ki soti ladan. M pral mete l flat kounye a la, oubyen dwat, pou kapab tande diferans lan. M pi renmen l konsa, donk mwen kite toulède konsa. Kounye a nou pase nan pati a kisa mwen itilize mikwo sa ki vrèman enpòtan. Pa bliye mikwo sa genyen yon pwent XLR. Donk sa vle di ke li pa gen USB kote ke ou ka jis pran l ou ploge l nan òdinatè a. Donk ou bezwen lòt gadjèt pou ou kapab itilize l. Youn nan gadjèt ki vrèman enpòtan, li pa lòt ke yon cloud lifter. M poko rive nan pati konekte l ansanm avèk òdinatè a non, m ap pale de nan mitan. Gen anpil erè moun yo fè lè y ap itilize l, yo sèlman itilize yon entèfas odyo sèlman, yo pa itilize cloud lifter. Lè w pa itilize cloud lifter a, sa k vin rive, li pèmèt ou oblije monte gain nan, paske se yon mikwo ki vrèman kwayèt, ki vrèman sansib. Donk, toutotan w pa ka byen tande, w ap oblije monte gain ki nan odyo entèfas la, ki vin entwodui yon bann bwi nan mikwo a lè w ap itilize l. Se sa k fè, nan mitan ou dwe achte yon cloud lifter pou w itilize l ansanm avèk li, konsa ki pèmèt ou jere ti kote quiet la, li quiet menm jan avè m. E dezyèm bagay w ap bezwen, w ap bezwen yon audio interface. M pa konn ki sa l ye, si se Tascam. Mwen sa m itilize a, m itilize Scarlett Solo 2 in 2, 2 an 2. Yeah. Li genyen yon sèl an rantre, gen 2 tou, konsa si w genyen 2 mikwo etc ou kapab itilize l ladann. Li tou genyen phantom power ladann, 48 volt la. Li gen yon pwent USB C ladann ki pèmèt mwen konekte l sou òdinatè m. Ou kapab itilize yon mixer, men toujou sonje achte yon cloud lifter si w pa genyen l nan aparèy ke w pral itilize l la. Ou kapab itilize l nan lòt aparèy, tankou samdi k ap vin la, videyo a m pral montre w kòman m sèlman itilize l ansanm avèk Zoom H6 la pou m reyalize yon podcast ki vrèman enteresan. M panse ke sa se 2 bagay ke m itilize ansanm avè l. Donk si w ap achte mikwo a, sonje ke ou kapab achte yon cloud lifter, ou pa oblije achte sa m gen nan videyo sa a. Ou kapab achte youn m kwè ki tou long ki vann 99 dola 99. M ap met lyen an anba a pou ou kote ke w ap jwenn tout setup sa a san ke ou pa manke anyen. Epi w ap bezwen yon stand tou pou mete l kanpe. Mwen m te genyen youn la ki pa stand mikwo sa a non, men m itilize l kanmenm, m pa oblije al depanse kòb pou m achte yon lòt. Si w gen kesyon pou nou, pa ezite ekri nou sou info@teknolojieancreole.com oubyen tou ale sou www.teknolojieancreole.com. Si w gen lòt aparèy ou ta vle nou pale de yo, pa ezite fè nou konnen paske se sa n ap fè tout mwa sa. Nou kase randevou pou yon lòt lè. Babay.